de relijyon, li gen tèl tip de panse. Responsabilite pa w nan sans w kapab pale avèk li, ou kapab fè l wè. Pa mwayen kèk agiman, kèk deba n ap fè, epi li menm l ap vin fè yon refleksyon la nan konsyans li pou li pran chwa. E Bondye li menm li ban nou skonnapèl librabit. Si Bondye te vini pou l te fòse tout moun sove, pou l te di tout moun sove, tout moun t ap sove. Men li ban nou sa yo rele lib abit, le chwa pou nou deside. Donk chak moun ki la ou gen dwa sivil, ou gen dwa pou viv. Ou gen dwa pou kay ou a pou respekte l. Ou gen dwa libète. Ou gen dwa relijyon. Nou gen yon lòt tip de dwa ki se dwa sosyal. Nan dwa sosyal ou jwenn dwa di travay, ou gen dwa pou travay. Dwa sekirite sosyal ou, ledikasyon, lasante, lasekirite. Tout ti prensip sa yo nan dwa sosyal. Nou pale de dwa sivil, nou pale de dwa sosyal. Gen yon lòt tip de dwa ki se dwa politik. Ou gen dwa dopinyon, ou gen dwa politik ou. Dwa politik ou kapab vote, ou vote yon kandida. Ou menm tou ou kapab poze kandidati w pou yo vote w. Ou gen dwa sa nan dwa politik ou. E dwa sa li konfòm avèk deklarasyon dwa de lòm ki te fèt 26 out 1789 dan atik 10 la nou wè nul ne doit être inquiété pour son opinion. Pa gen moun ki dwe pè poutèt opinyon l ap emèt paske li gen dwa de panse. E si w kretyen, èske w pa gen dwa sa yo? Èske paske w kretyen ou pa gen dwa pou w viv? Èske paske w kretyen ou pa gen dwa pou w jwenn lasante? Èske paske w kretyen ou pa gen dwa pou kay ou a pou moun pa fè sa yo vle ladan l? Èske paske w kretyen ou pa gen dwa pou byen w yo pou yo respekte yo? E si nou di ou gen dwa, ou genyen devwa tou. Nou gade nou wè mesye farizyen yo, yo te bezwen pyeje Jezi pandan ministè li. Yo te poze l yon kesyon, yo di, Mèt, èske le bon pou nou bay Seza enpo nou? Kidonk, èske l bon pou nou peye Leta taks? Kisa Jezi te reponn? Bay Seza sa ki pou Seza, e Bondye sa ki pou Bondye. Nou genyen dwa tou sa nou sot site yo. Nou te di nou gen 3 tip de dwa, jan nou sot wè a, le dwa sivil, le dwa sosyal, le dwa politik. Men nou gen devwa tou pou nou respekte lalwa, pou nou peye taks nou, pou nou peye enpo nou. Antanke kretyen, nou dwe peye taks, nou dwe peye enpo nou. Sa se devwa pa nou. Yon kretyen ki la a, ou pa peye taks, ou pa peye enpo, èske w fè devwa w? Èske antanke sitwayen ou fè devwa w la? Ou pa fè devwa w. Menm jan tou, yon kretyen ki gen dwa sivil, ki gen dwa sosyal, dwa politik, ou pa jwenn yo, èske dwa w respekte? Dwa w pa respekte. Qui ne dit mot consent. Tout moun ki pa pale, yo aksepte. Depi w pa janm di anyen, tout va bien. Jan nou te wè dimanch dènye avèk pastè, tout va bien, tout va bien. Pandan tout va bien, w ap kouri depi l fè 5 è pou antre lakay ou.